Lè k ap rankontre yon moun nan lari a, e pa w fè videyo? M p ap fè videyo, ou mèt pale, di sa w ap di a. André k ap rankontre yon moun nan lari a, la pou n al bagay. Ou konn tout bagay sa yo? Non, m pa konnen yo, non. Ki bò w wè bagay sa a? Oh, nan fim nan. Sa w di m la a? Ou pa konnen yo? Non, m pa konn bagay konsa, non. Bon, li t ap fè fim avè w, manmi. Ki lè w wè bagay sa la a? Andrika la. Non, Andrika deyò. Ban m zen an, pitit, ban m zen an. Piga w pale Angelica non tanpri. Non m pap pale avè l. Sa w wè Angelica fè la menm? M pran l ba ou. Enben esplike m ni cheri, ou ka esplike m ni. Men ni, jis gade fim nan yo kite vout ban m. Bebe esplike m ni. Jis gade fim nan mezanmi silteplè. Cheri esplikem sa w wè nan fim nan avan mal gade l paske m pa konprann sa wap di m nan. Sa w wè Angelica fè la a? Mwen ka esplike w jis gade fim nan. Ebyen di m sa w wè l fè paske w di m Angelica ap kache m yon seri de bagay, ou voye voice ban m ou di Angelica ap kache m yon seri de bagay ou Angelica antre nan chanm mwen se e tap fè mizik lontan. Lap fè mizik, lap bwè byè, lap sesi. Oh oh. Ok. Enben Angelica pran kay la nan men nou. Wi map vini. Men kouvri l mwen silteplè. Dim wi cheri banm zen an non. Bon m yon bagay gadel kounya m pral manje pate. Ou pral manje?